Sa k pase, sa k pase, tout zanmi lib rekonèt yo avèk Malamò TV banm imaj. Se toujou menm ekip solid la, menm ekip ki pa janm dekouraje a, menm ekip ki la pou fè w viv tout sa k ap pase sou plas Dam di Kap Ayisyen, oubyen w kapab di plas Ri 18 la. La nou sot asiste a yon lòt match e foutbòl ankò. Aprè nou fin pran enpresyon fanatik yo, kounye a se le moman pou nou di e match Brezil la ki fini 1 a 1, match la ki fini 1 a 1 jiskaprezan pandan jodi e jou samdi sa poko janm genyen yon viktwa. Brezil ki fè 1 a 1 ak Mawòk, pandan ke Ismaël Saibari ta pral make pou ekip mawokèn nan, epi Vinicius Junior ta pral jwenn egalizasyon an ki te byen sèvi pa Bruno Guimaraes. N ap toujou ret sou plas la, n ap toujou la. Brezil ki fè yon match nul, ki pral fè yon fason 19 jen 2026 k ap vini la pou l ba l tout sa l konnen fas ekip ayisyèn nan. Nou espere Ayiti ki fè yon bèl rezilta jodi a. E an ka de viktwa dè Grenadye, nou kapab di Ayiti kapab twouve premyè plas klasman nou pou ki genyen Mawòk, Ekòs avèk ekip Brezil la. Si Ayiti ta pèdi tou, sa nou pa ta swete, Ayiti kab twouve l nan dènyè plas klasman an. Rete la, pa debranche, Libreco, Malamò TV banm imaj ap toujou la pou n sèvi w. Kenbe fèm. Bonswa, mwen avèk kiyès? Ou ansanm avèk Cherif Okap Eklere. Pa gen pwoblèm Cherif Okap, se toujou reyaksyon aprè match yo, aprè match Brezil fas ekip Mawòk la ki sot fini 1 a 1. N ap pran kèk reyaksyon, ebyen rapid vit, di nou kisa w sot e kisa w panse de match nul Brezil sot fè fas a Mawòk la e kisa w ap atann de match Ayiti-Ekòs la? Monchè, se yon fyète pou mwen pou m reponn ou kesyon sa, men Brezil pa fè yon bèl prestasyon menm. Paske sa nou t ap atann de Raphinha, n ap tann yon bèl prestasyon jodi a de Raphinha, Raphinha fè nou wont. Omwen nou ka felisite Vinicius ki fè kèk efò pou nou menm, men aprè sa prestasyon nou t ap tann de Brezil la, nou pa jwenn li. Nou felisite Mawòk paske Mawòk jwe yon bèl foutbòl, men Mawòk, Ayiti ap tann ou. Men kounye a la pou Ayiti, Ekòs, Ekòs prepare w, Ayiti pral montre w sa ki Ayiti a. Pa gen pwoblèm, mèsi Cherif Okap paske w te aksèpte rejwenn nou nan show a, nou swete wè w yon lòt fwa ankò. Enben ok, pa gen pwoblèm, felisite nou pou bon travay n ap fè tou. Pa gen pwoblèm. Bonswa, mwen avèk kiyès? Bon, mwen menm se komedyen Pè Antwàn. Pa gen pwoblèm, komedyen Pè Antwàn. Mèsi paske ou aksèpte rejwenn nou nan show a. Nou gen yon ti kesyon pou ou. Kisa w te panse de match Brezil Mawòk la ki fini 1 a 1? E kisa w ap atann de match Ayiti Ekòs la pita? Bon, pou mwen menm, sa m panse de match la, Brezil se ki nan nou. Men, m pa t panse Brezil t ap rive la. Men kanmenm, li fè efò, li fè 1 a 1 ak lòt ekip la. Men kounye a la, n ap vin jwenn Ekòs k ap vin frape nou. Men nou konnen kanmenm n ap bay Ekòs 12 a 0 kòm timoun. Peyi a se ke nan nou, linyon fè lafòs. Ekòs ap vini, nou tout Ayisyen n ap mete tèt ansanm pou nou wè si n ap bat Ekòs 12 a 0. Pa gen pwoblèm, epi ann di fanatik yo si w gen yon paj Facebook oubyen Instagram yo kapab swiv ou. Wi, mwen menm se komedyen Pè Antwàn, m ap travay pou pèp ayisyen, m ap travay pou rezo a, e m di nou mèsi anpil, e nou menm ki pa mwen nan cho sia, paske mwen se yon granmoun ki entelijan, mwen se yon granmoun ki resan, kote timoun ap fè bon travay, se sa m ap chache. Paj an mwen se YouTube, komedyen Pè Antwàn, n ap ekri Pè Antwàn, P E aksan grav, espas, A N T W A N, n ap jwenn mwen sou Facebook, n ap jwenn mwen sou TikTok. Alò nou m bezwen pou nou swiv mwen, tapote mwen, ede mwen avanse. Pa gen pwoblèm, mèsi komedyen Pè Antwàn, nou te kontan genyen w nan show a. Epi tout moun nan kontinye rete branche Malamò TV banm imaj, Libre Echo. Ba yon ti kout twonpèt avan n ale. Ti kout twonpèt sia ki reprezante viktwa Ayiti aswè a. Tout moun ki gen ti twonpèt la, kawonnen, kawonnen, kawonnen tèt zòrèy a Ekòs, pou Ekòs pa ka menm leve pyel. Ban m montre nou kijan pou nou fè. Se konsa. Pa gen pwoblèm, mèsi komedyen Pè Antwàn.